kouzin ke m pi renmen pami tout kouzin yo. Sa ka fèt zanmi m? Ou gen bèl moun avè w. Padon? Ou gen bèl moun avè m? M pa janm pa gen bèl moun avè m menm non bòs. M vrèman apresye l. Ou apresye l? M apresye l. Ban m di w, ou wè ti dam sa, li pap janm ka frekante w baz. Paske ras mwen pa frekante moun lèd baz. Ok bòs la. Epi ou pa menm gen lajan nan mouda w. Ou pa gen pwoblèm kòb. Fè m wè. Men sa. Ou serye? Wi. Shit! Monchè, ban m di w, se pa joure m t ap joure w vre non nèg. Se pa tè mouye, gade m rekonèt ou, m rekonèt manman w. Se pa joure m t ap joure w vre non. Ban m di w, m te jis di sa, a vle di m konnen w te ka fache, men se pa joure m t ap joure w. M bon moun konsa, m pa renmen fache konsa. Non monchè, se pa joure m t ap joure w vre monchè. Wi, m ap ba w wi. M pa bezwen l ankò. Ou vann mwen poutèt kòb kouzen. M pa bezwen l ankò frè m. Ou mèt pran l. Sa pou non kouzen. Ou mèt pran l bòs.